Mwen pwofite pou m di pèp la, paske pa bliye, depi prèske 2 mwa m ap di ti rès la se pou li l ye. Peyi a jodi a ap viv sou bidjè 2017, 2018 la. Mwen vle sa klè nan tèt nou tout paske palman pa t vote bidjè 2018, 2019 la. Sa vle di anndan bidjè sa a, gwo save yo nan ministè finans, yo di ke genyen kòb ladan l ki pou ta peye palmantè, m pale de depite e senatè manda yo fini. Sa vle di 117 depite, dizon 118 depite e 19 senatè, pou m pa di 20 senatè, sa vle di nan yon bidjè, nou konnen ke menm lè nou konnen Sena a, li te toujou an anpite de yon manm, yon senatè ki pa t la, men nan bidjè a, m kwè ke pwovizyon ki te genyen nan bidjè a, lè n pran jodi a, 13 janvye pou rive 30 septanm 2020, sa vle di pou n fè yon ti egzèsis, 13 janvye pou rive 30 septanm 2020, sa fè 9 mwa. Sa vle di, pou pewòl depite avèk senatè sa yo, m vle pale de 19 senatè ki ale yo avèk depite yo, genyen 1 milya 160 milyon 773 mil 176 goud ki rete sou bidjè a. E pou nou konprann ni byen poukisa kòb sa a rete, se paske se bidjè 2017, 2018 ki te rekondwi an 2018, 2019, se li menm ki la. E m pran desizyon, lè m wè montan sa a maten an, mwen pran desizyon pou ke minis edikasyon nasyonal la, rapidman, m ba l enstriksyon deja, atravè premye minis lan, pou genyen 10 lise ki konstwi nan peyi a, avèk kòb sa.